Yo YouTube, what's up, what's going on? I'm Big M, you watching Big M TV. Tande, jodi an, m pote yon videyo pou nou. E videyo sa, m pral pale de... Bon, anvan m al pi lwen, ou menm ki poko abòne, ki poko pataje yon videyo sou chanèl la, fè sa pou kapab ede chanèl la grandi. Tande, videyo sa m pral pale de jodi an, nou pral pale de weed. Weed ke nou toujou wè k abiye chè, ki toujou mete designer sou li, ki toujou gen gwo chèn nan kou l, gwo bagay. But tande, but anvan m di sa m pral di an, nou konnen nan HMI nou an gen anpil, anpil, anpil atis, espesyalman atis rap kreyòl, gen kèk nèg nan konpa yo, ki mete fake bagay sou yo, ki mete fake chèn, fake jewelries and all that. Fake mont nan ponyèt yo, fake chèn, all that stuff. Nou konprann? Men dènyèman, nan FIU, nou te nan FIU, Weed te la, Weed t ap jwe. Kote ke yo te gen chans pou yo te pase Weed nan woulo a, kote yo t ap tcheke chèn li, èske se bon dyaman yo ye, ou èske yo fake. E sa nou te kapab wè, nou wè tout sa k t ap fèt yo, tout diamond misye yo te real, misye, sa vle di, lè w wè Weed nan lari, pa panse l fake, tout sa k sou misye se bagay serye, se kòb ki sou misye. Misye abiye pou tout kòb li, sa a pa gen manti. Weed mete chèn Weed, e mont Weed, bag nan dwèt li, tout bagay sou misye, they real. They real. Pa gen fake sou Weed, tout bagay sou misye, yo rèd, rèd, rèd. Wè, ou kapab wè jan w ap gade nan videyo a la kote y ap tcheke bagay misye, y ap tcheke yo. Tout sa nèg yo ap tcheke sou misye, se serye e, ou konn sa m di w la, moun yo ap rele anmwe paske chak sa yo tcheke, ting ting, chak sa yo tcheke, ting ting, chak sa yo tcheke, ting ting. Sa vle di, pa gen fake. E menm Weed te rive al pi lwen, li te di konsa, tout moun viv jan yo vle, si yon moun ap mete fake, mwen menm tou, m pa kont yon moun ki mete fake, because gen moun ki gendwa pa vle spend money on nan buy the real stuff, li gendwa gen kòb la l chwazi pou l mete fake. Rezon ki fè sa, paske li pa vle gaspiye lajan l nan achte diamonds and this and that, bla bla bla, li pa vle gaspiye lajan l. Li just mete fake la nan kou l ki prèske menm sanble avèk real lan. Ou konprann? So, jis pou m di nou, pou m montre nou, sa vle di, viv vi w jan w vle, fè sa w vle. Si nèg la mete real, se paske l genyen l. Si lòt nèg la mete fake, se paske l pa genyen l. So, nou pa ka kritike yo, n ap kite l mache. Tande, ou menm si w renmen videyo sa, pataje l avèk yon lòt moun, e fè nou wè si w renmen jan de videyo sa pou nou ka pote plis pou ou. M te la, m pa la ankò. Nou kapab wè m pa nan studio a, m pa fè videyo nan studio a trè souvan. Se paske mwen nan lari anpil, n ap move, you know, we gotta get paid, we gotta get money. So, tankou jan m di nou an, si w renmen videyo a, ban m yon like, pataje, epi m ap pote plis bagay pou ou. M te la, m pa la ankò. Krik! Pa!